Hey guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Ben m espere nou anfòm. Ben nou konnen kòman sa te ye lotrejou e Josh te prank mwen e m te deside di m ap remèt yo li kòm jodi a Josh pa la e Michou ki la, l ap fè yon ti manje. M deside prank li jodi an e m pral akize l de moun ki pale plis nan Gwadloup. Sa vle di tripotay. Pa gen pwoblèm, nou pral gade kòman sa pral pase. W ap fè manje baz? M prèske fini. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou bay la wi. Oh, e pa nati. Se vre? Bon, bon, kase pous la. Bon, kase pous la. E vre? Ou konnen. Wè sa m ap di nou an? Tripotay pase pa gen. On jouda l gentan vin ban m la. Apre sa m bezwen w baz. Ok. Si sa w ap fè a pa pran tan, ou mèt pran yon ti tan ladan apre sa w vin jwenn mwen. Ya. M panse l kwit kanmenm. Li kwit? W ap pot ban m goute. Ti sòs la vrèman bèl. Ki manje w ap fè la? Pwason avèk bannann. M pa fil bannann nan non mwen. Talè la m pral lage diri m wi mwen. Sòs bannann. Chita nou, chita nou. Chalè pitit chalè. Li fè cho wi. W ap pase klim nan? Ya, e, men sa m te gen pou m di w, Michou. Mwen sèvi tou m pa retire manje pou mesye a. Non, pa gen pwoblèm. Men sa m pral di w. Ou sonje lotrejou, sa m te di w, ke fan yo ap pale nou de yon aktè ke nou genyen, li di nou ke jan. Ok, ou sonje nou twa k t ap pale bagay sa, mwen menm ou menm ak Josh. Li t ap di ke mesye, ban m, ban m. Ou p ap kite misye, gad, ba l, ba l. Ban m zen, ban m zen. Li te di nou ke jan misye pale an, se kòmsi li pale twò mòl, li pa pale tankou yon gason. Nou dwe pale a misye bagay. E konsa vre. Ya. E nou, mwen avè w avèk Josh te chita ansanm pou n te di ke n ap pale a misye, paske nou konnen se yon nèg ki renmen fache li ye tou, li gen gwo san. N ap pale avè l pou l pale kòmsi pi djanm pou moun yo. Sinon, gen kèk bagay nou ka fè l pran ti poz oubyen lè l kòmanse bon, n a mete l. Ou konprann. Ya. Ou sonje nou twa ki te pale bagay sa a, wi? Wi. Tout, yo toujou di m misye mal bagay. Ya. Yo toujou di m li pa pale fò. Li pa pale fò, li pa pale djanm. Men, ou sonje nou twa ki te konn sa, pa vre? Wi, Ama. Ok. Ou sonje nan pwojè Renmen m Renmen l nimewo 11 nou t ap choute an? Nou te ekri l. Men, ou pa t menm poze kesyon poukisa misye pa t jwe. E nou potko pale avè l. Ou m wè l pa t jwe a, l te gen la. Nou te ekri pwojè a e nou te gentan mete l, nou di men ki wòl li pral jwe. E aprè pwojè sa nou te deside pale ansanm avè l, pa vre? Wi. E lè m te vin rele misye avan pou m di l men ki wòl li pral jwe, li fè m konnen ke e nou pale l mal. Nou di Kiyès ki pale l mal? Li di nou pale l mal, e li fè konnen nou di l pa byen jwe bagay sa yo, li pa byen jwe, nou di n ap retire l nan pwojè a, e nou pa t menm di yon bagay konsa. Enben l pa li kòmantè yo? Moun gen moun ki di sa. Ya gen moun ki di sa vrèman. Yo plenyen pou sa wi. Men se mwen avè w a Josh ki te pale sou sa. Pa vre? E bon, piske mwen m wè l konn sa davans e m pa di l sa, mwen a Josh te gen pou nou pale avè w de sa wi. Nou te di, bon piske kè m pi cho, m te deside di e mwen k ap di w li pito paske Josh sòti la, li te di e pita n ap fè sa, m di m ap tou fè l kounya, pandan m fè yon ti kouche la, sa pase nan lespri m, e m di ban m di w sa Michou. Si m pa di l sa, Josh pa di l sa, kòman misye fè konnen? Kòman? Kòman l fè konnen? E nou twa ki te pale bagay sa. Poutèt li pa jwe nan bagay la? Li pa jwe, li di nou pale l mal, nou di l mal jwe, li p ap janm jwe avè nou ankò. E sa l di. Kiyès ki di sa? M pa di l sa non. Ou pa, kiyès ki di l sa Michou? M pa di l anyen. Kilès ki di l sa? Èske li pa vini? Ok. Nou te rele l pou l vin nan tounaj, li te di l p ap ka vini. Li di l p ap ka vini paske nou pale l mal. M pa di l anyen cheri doudou m. Michou, m konnen ou k ap di l sa wi. M pa di l anyen non. M pa di l sa, Josh pa di l sa, e nou twa ki te konn sa. Lòt nèg yo potko menm konn sa nan staff la. M pa di Maken anyen baby, m pa di l anyen. Michou, yo di m ou jouda nan Gwadloup. Oh non, non Amad, non e pa tout bagay pou di moun. Ou wè m byen avè nou la, m alèz avè nou, e pa tout bagay. Kijan m pral, ok, pwojè a e pwojè nou li ye. Ok, e nou k bezwen. Kijan m ta pral fè di Macken, nou di l e mal jwe, l pa Pou jan mwen alèz a misye a, e ou k ap di l sa. Ay, Josh pa t ap di l yon bagay konsa, Josh pa sou. Non, sa mwen wè lè n ap fè tounaj, m gen dwa di Macken, pale fò wi, pale fò. E sa sèlman w konn di? Wi, men m pa. Kòman l fè pa jwe l? Kòman l fè okouran ke nou te di l? Woy! Li pa, li mal jwe bagay sa, li pa pale djanm bagay sa. Non cheri, m pa t ap di l sa. Michou, yo di m ou pale nan Gwadloup anpil. Yo di m sa vre, m pa t kwè non. Epi li, oh non. Ou fè prèv la? Non, pa di sa. Pa di sa, kisa? A men se sa pou m di. Sa pou m di. Kijan m ta pral fè rele l pou m di l pa jwe tandiske se pwojè nou li ye e nou menm ki bay bagay la, se nou e nou k bezwen moun. Èske w konnen m ta pral janm di non ma, non ma. Non Michou, m konnen ou se yon moun ou pa renmen bwè vrèman. Non ma, non. E lè w bwè, ou sou ou ka pale tout koze. Ou te ka pale, ou te ka bwè w al di l sa vre. Kijan m t ap fè al rele l? Non Michou, m konn yo di m ou jouda anpil. E vre, m sispèk sa. Wè lè Josh vin, non lè Josh vin la m ap di Josh sa paske m pa t ap janm di Macken piga l jwe nan pwojè a. Gon lojik fò n fè cheri. Si m pa di l sa, Josh pa di l sa. E nou potko menm pale a lòt mesye. E ou menm sèlman ki te di sa. Ou e m konnen ou gen dwa pale l tou Ama. Ou gen dwa pale l wi. E pa manje sèlman ou renmen nou, ou gen dwa pale l tou Ama non. Pa fè m sa Ama. M jouda ke nan feyton. Kòman m ta fè al rele l pou l pa jwe? Se nou k bezwen moun. Ama di Ou sòt, ou egare. Wè lè moun jouda, m pa t ap janm al di, m pa t ap janm al di konsa. Ey pa jwe men sa mesye di men sa mesye di lè nou fin pa gen moun ki moun nou ta met nan pwojè a manm pa di madanm sa. Wè lè banm di w yon ti koze wè lè moun nan jouda menm ke bagay la pa tap nan avantaj li lap pale non misye oh yo dim sa lontan wè m te bezwen eseye w vrèman menm lè w jouda avè nou yo di nou ah map di non non pa di nenpòt bagay kounya si Makin gon lòt pwoblèm li pa jwe kounya nou pral di se mwen ki fè Makin e mwen ki pa vle pale cheri men m konnen ou pale sou nou tou wi ou pale sou mwen ou pale sou Josh m just pa vle di w sa wè wè sa m di sou nou timoun piske nou bezwen plis vizibilite. Nou bezwen yon moun wè travay nou anplis, ki fè e sam deside tou. Men ou di ou di sou mwen deja m konnen wi. Ou di sou mwen deja m konnen. Sa map di sou nou? Bon e la nou ye ansanm sa m pral di? Ha? Lè lè w deyò a ou panse Gwadloup piti cheri, m di w sa deja, Gwadloup piti nenpòt bagay nou di m ap konnen. Kisa m pral di? Bon mwen menm mwen kwè kap di nou men sa pou nou fè tout jounen map ba nou konsèy pou nou bay chanèl la epi tou nap di m di pa di m sa ama. Si w wè se Jòj Jòj pa di m bagay konsa pa di m sa ama. Pwòp zanmi w ankò k trayi w cheri. Pwòp zanmi w ankò. Men m pap di, m pap di, paske l di m pa denonse l, m pap, e li moutre m prèv wi. Ama, pa fè, pa, si se pawòl serye pale, pale pawòl serye avè m ama, pa fè manti. Ou wè m ap ri, lè m serye wa wè m serye. Ki pwòp zanmi ama, ki pwòp zanmi? M pa oblije di w. Konbyen zanmi E ou konn ama ken konsa. W ap di l li san m pa konnen vrèman. San Si m gon pawòl pou m di Maken, m ap di Maken, lè w ap jwe, jwe fò. Ou konnen mwen kan e ki cho devan bann, ki toujou ap di moun pa. Non, ama, se pa pou sa m di, se pa pou sa m di. E nan pran cho sa ki pral pale pawòl la. Ou twò cho. Ou konnen mwen cho, m ap di ama, e m ap di Maken, pale fò, pale fò, pale fò, pale fò. Sa sèlman w konn di. An verite devan Bondye. E pa t ap sèman. Oh, tonnè. Yo di m sa. Sa sèlman m di. Moun kout pa pran nan sèman. Moun kout pa pran nan sèman. Ama kite m al. W ap sèmante, w ap peze zong pye w atè. Mwen vre. Mwen separe manje a, m bwè. M pa di pa separe manje non. Men m konnen ou di sa. Depi Josh parèt la, m ap pot Josh plent pou ou. M ap pot Josh plent pou ou. Bon, e nou menm ankò ki mèt pwojè a? Tan nou ta met tèt nou ansanm pou nou fè bagay la pi bèl. Ama verite, m ap rele Maken, m ap rele Maken. M pral rele Maken pou m mande si m di Maken. Fò ta mete l sou opalè tou, fò ta mete l sou opalè. Pou m di Maken si m di E m konnen depi w sot deyò w al rele l nan telefòn, m konnen w se moun ou ki gentan fè bouch li pou l di sa. E ama, non ama, m konnen ou k ap di l Michou. M konnen ou k ap di l. Pa gen lòt moun k ap di l cheri. M pa jan panse la. Kè m pral rele Maken pou m met Maken sou opalè. Non, yo te di m pa t kwè non. M pa t janm konn si se ou ki ta fè yon bagay konsa non, Michou. Si e jwe nou ok. Si nou pa vle m jwe nou mèt tou di m pa vle m jwe. Oh, bon, okontrè nou renmen travay w ap fè a, men. M di Maken, m di Maken. Ya, e wè, non, sanble e ou sa m bay bagay la. Enben ki moun ki di, sa k pou di e pa lòt moun yo ki di Maken sa? Lòt moun ki di l sa? Lòt moun pa t konn sa non, e mwen avè avèk Josh wi ki te konn sa. Depi nou gen pawòl pa vin eksplike m, menm ke m. Ah wi, lè ou konnen lestomak ou glise, pa vre? Non Ama, non Ama, pa di m sa. Pa di m sa. El fè je l chèch. Pa di m sa. Notchi pap di m bagay sa w di a. Notchi, Notchi pap janm. Depi Notchi vin a kot Notchi. E mwen avè l ki tap pale, ki tap vin di w sa wi. E paske m pi cho. Men wi, m konn w ap kraze kò w. Manman jouda, tripotay. M pral rele Maki. Ou pral fè bouch li deyò a, m konnen w. M ap rele M ap rele Maki. Ou pral fè bouch li. Soti Mimi, soti. Ou pral fè bouch li. Soti. E nou pot manje pa m nan mwen manman. M konn w ap krache ladann, manman tripotay. M ap rele Maken, paske Maken afè pa m li ye se vre. Maken se afè pa m li ye. Wi, afè pa w li ye. Nou byen sere. Ou p ap sere la anyen ba wi. Non, pwojè a, pwojè nou ye se fanmi. Se kouzen, kouzin nou ye. Se nou k met. M panse w pa t konn sa wi. An monte sou. Ey! Piga, piga jou lè a t ap fè griyad lòt bwa non. Ou t al bwè, ou t al di sa tou non. Oh, Ama, non Ama, pa di m sa Ama. Ase yo di m ou te ay lòt bwa, yo di m Maken te ay tou. Pa di m sa Ama, non. Oh! Depi w wè Josh vin la mwen pot DG a plent pou ou. M ap pote. M konnen yon figi di li, l pral di m te di l, m ap joure nou toulède a paske m pa t di sa. E li, e mwen avè l, li t ap vin pale ansanm avè w. Bon, w gen chans, misye pa la, bon, w konnen Otis se yon nèg ki emosyonèl, li gen gwo san. Ou pa janm konn sa k t ap pase. Ou wè mwen m trè poze m pa la, men wè sa w fè a, pa janm eseye fè l. Pa janm eseye fè l ankò. Ou pa An verite, m pa di Maken anyen. M pa t ap janm di Maken yon bagay konsa. M pa t ap janm ka di Maken gwosè pawòl sa. Bon, e cheri w gen avni devan w. M di w sa tripotay pa bay. Tripotay pa bay, dakò? E bon, m di w sa, piske e fanmi nou ye, m wè m pa ta ka rete nan lakou a pou m pa di w sa. E si m pa ta di w sa, konnen Bondye t ap pini m, pa vre? Ama kòmsi pou m ansanm avè nou. A pa ta met ajenou? Non, Ama. Kòmsi pou m ta ansanm avè nou la, Ama, pou m ta rele Maken, pou m di Maken yon bagay konsa pou l pa jwe ansanm avè nou. Non, Ama, m pa t ap janm di sa, Ama. M gen dwa di yon lòt bagay. Ki lòt bagay ou te ka di? Yon lòt sekrè? A ou di ou p ap se, e Maken e bon blòd ou li, ou p ap sere l anyen. Non, Ama, an verite, Ama, m pa t ap janm rele Maken pou m. Bon, twòp pale anpil, Ama, m pral chache telefòn mwen pou m rele Maken. M ap di Maken kisa nou tande m te di, kisa m tande m di. Men fò w ta vin la pou mete l sou opalè pou nou pale. Telefòn mwen pa vle ouvè. Telefòn mwen pa vle ouvè. E vre wi, depi yè l pa ka ouvè. Telefòn ou gentan pa vle ouvè. Mè wi, mè wi, ou bon. Ou bon, non, ou bon pou pri a cheri. Ale cheri. Ayana, ay Ayana sèlman m pale. Ayana sèlman? Wi, Ayana. Ou pa ka di m di Maken. A di Ayana ou te di sa. A men ok, sa ka rive tou ou di yon lòt moun sa, moun nan al di sa wi. Men si w te, sè ke ou te pale l kanmenm. Ou ka di yon lòt moun sa, moun nan rive, moun nan rive, l al di sa. M pa t ap janm di Maken yon bagay konsa, Ama. Mwen di w sa, m pa t ap janm di Maken yon bagay konsa. Ti gason an byen dou. Kote w prale mwen depi maten n ap fèmen pòt la. Fèmen pòt la papa. Vin fè bri la. Nou vin la deja m di nou ale nou fè twòp bri m tounen ankò. E kite m ap fè l kite jouda la Maken. L ap mache fè. Antre sou ap antre. L ap mache fè, l ap mache fè jouda sou nou la menn. M ap detekte bagay sa. E pa avè w non, avèk lòt Maken nan. Lòt Maken ki nan pwojè nou an. Tu m'as fait peur, oui. Men se pa ou, se pa. Maken ap. Men se pa ou. Sou lòt Maken nan. Jwe w pa jwe la? Non, je suis venue accompagner Matiani. Matiani pa penyen jodi a. Matiani vin penyen? Sitou Ama deja fè m. Sitou Ama deja fè m fache. Ret deyò. Yeah. Ou konnen m pa gen bèl lè avè w. Qu'est-ce qu'il y a, Matiani? Qu'est-ce qu'il y a? Li pa penyen non, paske m te di l pou m penyen, li pa t vle. Al gen sou l konsa. Li pa penyen. Matiani, ou di m pase, pase, al chita, al chita. Pase la, w al chita. Al chita. A manman, ale, man, se pa yon manje a bay. Ale chèche manje a bay. Men wè, pwochèn fwa, fò pa eseye fè sa ankò, cheri. Ama, non, Ama, mwen di w m pa di Maken sa. Mwen di w sa deja, cheri, jouda pa bay. Wè, mama, m pa di Maken non. Poukisa m ta pral rele Maken? Men mwen m pa konnen. Bon, toulèka, m pral rele Maken nan telefòn nan pou m di Maken. Ou mèt rele, rele sou fiks la. Rele sou fiks la, epitou, rele m tou pou m vin la pou m tande. A, l ap joure m. Nou wè bagay la guys, nou wè bagay la. Pa gen pwoblèm. Manje a poko kwit? Al gen la. A ou gen nan fache a kouzen w. Non men se kote verite a ye fò m bay li. Fò m bay verite a. Retire sa la mesye. Sa k pase la? Ya, e jan nou wè l la, mezanmi, m ap fè l kite tripotay jodi a. Li pa konn si se yon prank non. Michou! Sa gen ankò Ama? A vin malo cheri. A mwen nou pa ka gen pwoblèm baby. Vin malo. Mimi. A vin malo cheri. Mwen nou pa ka gen pwoblèm. Menm ke w jouda vre men nou pa ka gen pwoblèm. Mwen m pa renmen lè Ama di m jouda, m pa renmen. M abitye avè w cheri. M pa renmen lè Ama di m jouda, m pa renmen. Vin vin di w ti koze, vin di w ti koze. M pa renmen. Ana pale w mal tou wi. Ki kòman? Vin vin di w sa l di w, vin di w sa l di w. Ayana pa pale m mal non. Ni devan ni dèyè Ayana pa pale m mal. Esa, ou kwè nan Ayana w la. Vin la, vin gad la. Sa ou pre? Vin, Ama pa pran sa avè m. Ama frekan twòp. Non, afè prank sa kòmanse twòp wi. Fanatik yo mande twòp prank. Twòp prank. Prank yo mande, mwen m pa nan prank sa non. M pa nan prank. Bon si m te di yon lòt bagay, pa lage prank sa non papa. M ap lage l. Bagay m la ap leve ti mayo bagay, pa lage l non.